115 goud pou 1 dola, se to de chanj ofisyèl ki afiche. Taux moyen d'acquisition du dollar par rapport à la gourde, 114 goud 25, avèk yon tandans pou l rive prèske a 115 goud pou 1 dola. An mwen de mwa, nou kapab di ke dola apresye pa rapò a goud la de plis de 15%, e avèk yon tandans li pral ale bokou pli vit, e jan nou te wè li, prèske chak 5 an, nan 30 dènye ane yo, ebyen, pri dola a double pa rapò a sa l te ye oparavan. Kounye a, li pral pran mwens tan pou ke li double, e la l a 115 goud, ebyen, nan 2 zan, li kab pase a 230 jiska 250 goud, si ritm tandans ke nou swiv depi 1986 jiska jodi a, si tandans sa a kontinye e gen tout eleman pou montre ke fondamantal yo rete menm, Leta ap depanse plis e tout depans yo fèt apati de la bank santral. Nouvo bidjè ki soti la, prè de 200 milliards de goud, 198 pwen milliards de goud, an grann pati pral finanse ak kredi bank santral la. E nou kapab wè sa tou nan pifò aktivite sektè prive, medya, aktivite k ap fèt yo, se bank santral la k ap finanse. Si se pa bank santral la, se yon ministè nan ekonomi an, se ministè enfòmasyon, ministè ekonomi, ministè edikasyon, e tout lajan sa yo, ministè yo pa kreye lajan, bank santral la pa kreye lajan, yo sèlman finanse yon defisit, e natirèlman kounye a, avèk aktivite medyatik yo, avèk aktivite ke nou, aktivite politik yo, vin genyen yon lese ale nan pwodui lajan a lè lib ke Bank Santral la ap fè, e kounye a, sitwayen mwayen an, sitou moun ki pa gen aksè, se yo menm ki vin ap peye sa an tèm denflasyon e an tèm de décote de la gourde. Donk pou kounye a, ou bezwen 115 goud pou 1 dola, avèk tandans ke l pral rive a 200 trè trè byento, e jiskaske l rive ak 300, paske prensipal finansè ekonomi an, se labank santral, e bank santral la pa gen okenn pwodui reyèl ke l ap vann ekonomi an ki pou retounen lajan sa a, si se nè ke finanse sa ke nou rele lè e finanse sa ke nou rele des activités ki pa gen okenn retou vrèman sou ekonomi reyèl la. Baril petwòl la pou se mardi, 37 dola 46, 37 dola 46, pri petwòl la lejèman bese. Epi nan nivo mache bousyè a, mache bousyè a k t ap fè yon monte tout pandan semèn nan, ebyen pral fè yon desann pou jodi madi 9 jen a 27 237 pwen, le Nasdaq a 9 838 pwen e le SP 500 a 3199 pwen. Dola a pa rapò ak prensipal deviz yo, pa rapò a lewo, dola a fè yon bese, 1 ewo a 1 dola 12, nou sonje semèn pase a l t a 1 09, sa vle di ke ou te bezwen mwens dola pou 1 ewo, kounye a ou bezwen plis dola, ou bezwen 1 dola 12 pou 1 ewo. Sa vin fè ke moun ki pral vwayaje an Ewòp oubyen ki pral achte pwodui ewopeyen yo, ebyen pri yo pral pi wo ke yo te ye oparavan. Pa rapò o dola kanadyen, dola ameriken an tou pèdi valè, li a 1 dola 34 e li te prèske a 1 40 il y a peut-être une semaine. E pa rapò a la goud ayisyèn, nou konstate tou ke bank yo gen tandans achte plis, sitou nan peryòd sa a. Yè, y achte 7,2 milyon de dola nan men piblik la e yo revann 6,9 milyon de dola. Anfèt, si w bezwen dola achte nan bank yo, fòk ou ta leve bonè e ou pa kab depase plis pase 1000 dola. Donk, bank yo deja fè pèspektiv ke pri a pral ogmante, donk kounye a, y ap achte plis ke yo revann e yo menm kenbe sa ke yo rele spread yo byen an desou de sa ke yo achte. Mache cryptocurrency, yon Bitcoin a 9680 dola e nan nivo mache komodite yo, lons lò a 1716 dola. M ap mande w pou veye Bank Santral la un petit peu plus e sitou kòlèg jounalis ki gen aksè, ki kapab fè entèvyou, pou n poze kesyon sur jis. ki kote finansman Bank Santral la ap rive, pa sèlman o nivo de Leta, men osi o nivo dè aktivite di sektè prive e sitou aktivite dè sektè medyatik e ki retou ke yo genyen sou Bank Santral la. Se te les nouvelles économiques, Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique, BizNews.